Ey, bèl demwazèl. Ba dlo silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm. Kote w pral la? M tou repoze mwen menm. Cheri, m ap pale avè w, ou ka konprann mwen, si m pa ta akonpanye w. Poukisa? Hein? Poukisa? Monchè, yon bèl timoun. Monchè, yon bèl timoun tankou w, m ap pale avè w konsa, epi ou pran m an gran konsa. Poukisa w fè sa? Mwen pran nou jan m vle. Oh oh. Cheri, e mwen Titon an wi. Ok, ok, yo pale m de ou. Wi, Titon. Bonswa, Titon. Hey! Sa ye? Oye! M ap pale avè w. E tout sa yo te rele m pou te di m? M ta fout tou plat deja. An fanmi pa bon, eh? Yo di m ou se yon timoun fou sou zòn nan wi. Yo di m ou fou. An nan tou plat tankou krapo. An gade, m ta plat. Poze, poze men. Poze plat wi. Poze plat? Wi. Ay, ay, ay. Misye menm nan, l ap byen pase la, ba. Gila pou ka kèk fanm men. Ah, mesye, m pa ba nou manti m gen polo. Sa misye ap di la? Ban m di nou mesye. Polo a pa bon? Ban m di nou mesye. Avan yè men pran fanm. Zaw, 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 zaw. Mesye, mesye, m pa vle nan ka sa. Mwen, m pa konn dega avan yè. Monchè, o, fanm nan betize mwen anpil. Non, m pa vle mesye, m pa vle mesye. Fò n bay fanm valè l mesye. Fò n bay fanm valè l, m p ap ka avè nou nan fason sa mesye. Sa w ap fè? Non, non, m p ap ka avè nou. Bonswa. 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 Ou te vin pale, silvouplè. Koute, ou konn poukisa m rele w la? Ou sonje ti mo nou te gen ansanm nan? Wi, m sonje. Konsènan relasyon nou pou byen di. Ou konn sa k pase? Finalman, m santi m yon jan regrèt. Sa k genyen, cheri? Di m non. M santi m regrèt paske parapò avèk vi m, ou konnen ki sòt de moun ke m ye, pa vre? Wi, se moun legliz ou ye. Ok, e ou menm, kiyès ou ye? Alò, m pa ka fin kalifye ki tip de moun ke m ye, m ka di w se. M panse si w frekante m, etanke mennaj ou, m se yon moun ki byen, m se yon moun legliz, m panse ou menm tou ou te ka omwen swiv mwen, pa vre? Vakabon m ye, bebe. An gwo, staf moun sa yo ki zanmi w lan, wè sa vle di, yo di sa ou frekante, se li ou ye, pa vre? Ou konn sa? M konn sa trè byen. Anben ok. Piske ou frekante yo, w ap rete ansanm avè yo. Ou wè mwen menm aprè jodi an, relasyon nou fini. Oh cheri, pa fè sa baby, pa fè sa kokot. Mèsi. Oh baby. Ou konnen, e lè m di w sa, m konnen ou m konn abitye di w sa deja, ou konn se blag, bon sèt fwa si se tout bon. Pa rele m sou telefòn, pa al devan pòt lakay mwen, paske l p ap bon pou ou. Oh, w ale vre cheri, ah bebe, pa fè sa, pa fè sa cheri. Sa k pase? Fanm nan, ou konnen petèt li la, fanm nan. Kèt mesye, sa k rive la mesye? Sa se yon egzanp li ye. Sa w frekante nan lavi, sa moun ou frekante se li ye. Si w frekante se yon vòlè, vòlè ou ye, menm si w pa t vòlè. Sa se yon egzanp li ye. Kòman nou ye zanmi m yo? Alò si nou enterese de sa nou sot fè a, pou enterese nou plis, e jis abòne, kòmante, epi ba nou like la. Bizou pou nou.